Mèsi a tout moun ki deja abòne avèk chanèl Elysée Vaillant. Mwen pa fè li nan objektif likratif, nòmalman. Mwen plis eseye itilize l paske daprè chanèl mwen gen anpil tan, donk m pa vrèman chèche di moun abòne, abòne, fè videyo, tou sa. Paske m chèche de bagay ki enstriktif, m chèche de bagay ki kapab fè tout yn diferans, ok, pou pataje avèk nou nan yon sans oubyen yon lòt, ok. Donk, n ap wè m gen tout yon varyete de prezantasyon, m pa gen yon sijè espesifik ke mwen menm mwen trete sou chanèl mwen an, paske m twouve ke lavi bèl, lavi enteresan, ou jwenn un peu de bonè nan chak bagay, ou jwenn vrèman des éléments espesyal nan chak bagay si w pran sans obsève, si w obsève byen kòrèkteman sa ou bezwen konprann. Donk, nan ti videyo sa, m pral gen chans pataje avèk nou yon eksperyans ekstraòdinè ke m ap fè nan yon espas ki trè senp, ok, ki vin parèt ekstraòdinè osi paske yo itilize yon ti espas nan espas sa a, ok, kote yo ebèje moun. M pa konnen kòm li pote non otèl de tout fason, men an tèm de otèl modèn nan yon peyi kòm la Repiblik Dominikèn, ou te ka, ou gen anplis, ok, ou gen pi bon estanda, ou gen pi bon otèl ki egziste, men yo menm yo rann espas yo a ekstraòdinè menm lè li piti. Pou moun ki konnen espas la, ok, pou si m ap fè yon prezantasyon, pou yo pa pretann ke Elize ap vann yon espas tankou li nan yon gwo espas, dayè m pa konsa, ok, se pa sa m ap vann, sa m ap vann se lide ke jodi a, mwen menm, mwen gen chans, olye ke m kontinye ap obsève yon seri de materyèl, anfèt, objè ansyen nan kòm nan dokimantè, nan foto, epi m ka wè yo fizikman, m ka touche yo, yon ansanm de objè trè ansyen ke pwobableman ou menm tou w ap viv yo nan videyo, nan dokimantè e autres, men mwen menm gen chans pou fè eksperyans avèk yo jodi a. Donk, m ap al montre nou yon seri de objè. Youn nan eleman enteresan ke m ta renmen w fè pou nou nan videyo sa, di nou si w gen enfòmasyon sou yo. Si w gen enfòmasyon, si w konn itilize li, si fanmi w konn itilize li, paran w, si yo te konn itilize li, ok, yo, ou kapab pataje li avèk nou, enfòmasyon. Si w konnen non yo, si w konnen itilite yo reyèlman, ou ka pataje avèk nou dokimantè la, n ap apresye l e lòt moun ap tire plis de ti videyo sa. E jan m di nou an, m pa fè videyo m yo nan pèspektiv pou di moun abòne avè m, paske m pa gen entansyon sèvi avèk sa kòm yon metye, kòm youtubè. Mwen deja plen dòt aktivite ki, se pa di m di li pa bon kòm metye, se pa di m di li pa likratif ase, li pa rapòte ase, non, lwen de la. Men, li difisil pou mwen pou fè yon chwa kounye a pou ta di ke m ap sèvi avèk sa kòm yon sous de revni. Pa kont, a chak fwa m jwenn nenpòt evènman, nenpòt sikonstans ki pale de Ayiti, ki genyen yon eleman anplis de enfòmasyon pou ede w avanse nan refleksyon yo, n ap fè li. Ok, n ap pataje l avèk nou. Mwen gen videyo sou fanmiy mwen, mwen gen videyo sou moman de detant ke m genyen avèk ma très belle mama. Donk, nou tout konnen li, hein, j'aime cette femme tellement. Alò, mwen genyen ma nièce ki t ap fete Adassa, la princesse Adassa, que j'aime beaucoup. Elle est une belle princesse. E m jis fè videyo sa pou li, epi jisteman pou li menm ka gen souvni sa, ok, paske se yon mwayen pou gade souvni pou timoun yo tou. Ou pa sèlman itilize YouTube pou pwojte de bagay pou lòt moun, ou pwojte yo pou ou tou. Paske gen anpil evènman k pase nan vi w, si w te konnen w te mete yo sou YouTube. Menm si w mete yo prive, dayè gen fason w ka mete yo prive sou YouTube. Lè ou menm ou rejwi evènman sa yo, ou sonje yo, sa ede avèk lavi, sa ede w avanse, sa ede w bouste, sa ede w pran kouraj, sa ede w konprann ke ou espesyal nan zye pa w, sa ede ke ou gen yon vrè enpòtans pou ou, lavi w gon sans, lavi w gon kote l sòti, lavi w bèl, ou renmen tout moun ki avè w, ou renmen lavi. Donk, tout sa yo se de eleman ekstrèmeman enpòtan ke m atire atansyon nou nan diferan videyo mwen yo, nan diferan prezantasyon ke m fè, pa toujou nan objektif pou ogmante, pa toujou nan objektif pou ogmante nonb dabòne, nonb de views, tout sa. M ap byen kontan si chak videyo mwen yo te gen 1 milyon view. Ok, men l pa fèt nan pèspektif sa. M ap jis kontan si m te genyen 3000, 5000, 10 000, 100 000, e YouTube voye plak la ban mwen. Kiyès ki pa t ap kontan de yon akonplisman konsa? Kiyès ki pa t ap kontan lè ou fè yon pa an avan nan nenpòt sa ke w ap fè? Tout moun t ap kontan sa. Men pa kont, se pa ideyal la. Lideyal, se ke se egzakteman sa ou pral wè la. Eksperyans ke mwen menm m ap fè avèk ti objè sa yo, objè ansyen sa yo, ki ekstraòdinè. Youn nan eleman ki te pi atire atansyon m nan espas sa a, lè w parèt ou ka panse kòm Ayisyen se yon espas mistik, paske li gen objè, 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 e ladan yo ou wè de objè ki lye avèk pratik vodou a ann Ayiti. E vodou pa yon bagay sanble ayisyen. Donk vodou tankou anpil moun ap di se relijyon, men nou p ap pale de sa la nan videyo a. Pa kont sa ki n ap pale de li aktyèlman la, sa n ap pale de li aktyèlman la, se jisteman, m ap fè videyo sa avèk yon iPhone 8. Avèk yon telefòn. E nou konnen anpil YouTuber, anpil moun fè anpil gwo bagay avèk telefòn. Gen anpil moun ki kòmanse metye yo. Dayè, anpil jounalis se telefòn y ap itilize jodi a pou fè live. Yo poko gen gwo kamera, yo poko gen tout bagay sa yo, donk m felisite yo, ankouraje, kenbe la. De telefòn m ap itilize a, a ide de telefòn, ide de kominikasyon, vwala tout un monde de différence. M pa konnen si sa a se premye telefòn ki te envante. Men li pami pi ansyèn envansyon teknolojik oubyen envansyon de aparèy kominikasyon. Ekoute byen. Li pami les plus anciens appareils de communication. Petèt alepòk nou pa t pale de teknoloji. Se petèt avèk lentènèt, avèk la modènite n ap itilize tèm la teknoloji. Men alepòk, yo te jis bezwen yon mwayen de kominikasyon. Oke. M pa konnen kiyès ki fè premye envansyon. M pa al nan rechèch sa pou lenstan. Pwobableman, m ka vini avè l nan yon lòt videyo. Men, an nou gade tou senpleman ke sa se aparèy telefonik ki t ap itilize a yon sèten epòk. Sa se aparèy telefonik ki t ap itilize a yon sèten epòk. Ou depoze li la. Pwobableman sa se kote ou pale. Epi sa se kote ou koute. M pa konnen. Men mwen menm si se mwen ki t ap fè envansyon an, m t ap fè sa pou ekoute epi sa pou pale. Li pi fasil, li pi fleksib. Oke? Li parèt pi itilizab nan sans sa. Oke? Pi teknik osi. Oke? Ou pa, ou tande nan sa, ou pale nan sa. Ok? Men, pa kont, nan telefòn n ap itilize a, tout enkopore ansanm. Jodi a ou gen kamera, ou gen iPhone 12, pwobableman 13 an preparasyon, ki gen 4 kamera, 3 dèyè, youn devan, ki gen tout eleman, ki ka kenbe yon ansanm dobjè ki ilimite avèk objè ke w ap itilize yo, ki ilimite, ki gen dè aplikasyon, ki gen entènèt, ki gen tou sa. Men li te soti la. Se apati de sa n ap modènize, n ap modènize, n ap modènize, n ap modènize. Donk, lide pou mwen, se ta jis di w ke, kèlkeswa lide ke w genyen jodi a, kenbe li kòm yon meyè ide ki egziste nan mond lan. Kenbe li kòm osi enpòtan. Li ka parèt pa enpòtan lè w konpare l avèk iPhone deja. Li ka parèt pa osi enpòtan lè w konpare l avèk sa ki egziste deja. Men konpare l avèk yon bagay ki poko egziste oubyen ou ta renmen fè egziste. Ou ta renmen bay fòm, ou ta renmen bay sans avèk lavi. M konnen gen moun ki jisteman kontante yo de vi òdinè, kòm yon pwofesyonèl ki jisteman aprann al lekòl, edike, ki swiv rityèl òdinè la. Rityèl òdinè la di ke ou leve, ou jwenn ledikasyon fanmi ou, epi ale lekòl, ou jwenn yon diplòm, ou vin yon pwofesyonèl. Ou viv, oke, kòm pwofesyonèl, epi ou genyen vi w. Ou gen yon ti vi trè senp, trè òdinè, epi vwala. Gen moun, gen pwofesyonèl ki gen de vi ekstraòdinè, paske, ekoute, tout moun pa antreprenè, tout moun pa ka fè envansyon. Li pa pèmi a tout moun pou imajine des choses, pou ale au-delà de l'imagination simple et ordinaire. Li mande toute une vie de préparation pou fè yon seri de bagay. Mentnan, an nou jis di tèt nou ke, vwala ou gon ide jodi a, reflechi sou li, Pa konpare l avèk sa w ap fè jodi a, jis kontinye, epi vwala. Donk, imajine nou, sa se ansyen telefòn nan, epi vwala telefòn ke mwen m ap fè avèk videyo sa. Mwen di w mèsi paske w ap ba yon ti kòmantè, w ap pataje avèk nou tout sa ou menm ou genyen kòm enpresyon ti videyo sa fè sou ou. Èske ou te wè objè sa, ou te konn itilize l, ou te konn izaj li? Nou gen telefòn nan, nou gen lòt objè n ap wè nan videyo sa tou. Ok, nou gen plizyè objè n ap wè nan videyo sa. Plizyè, plizyè objè, tout objè yo. M fè yon pati de videyo a pou w ka wè tout objè yo. Ok, tout objè yo nèt. Ok, tout objè yo nèt. W ap obsève, w ap wè tout objè yo nèt. Ok, tout sa se de objè ase enteresan. Ok. Se ansyen, ok. Ase ansyen ke w ap wè nòmalman. Mèsi paske w ap ban nou yon ti kòmantè. Mèsi paske w ap pataje videyo a si w estime ke ou menm ou te jwenn yon ti enfòmasyon anplis oubyen yon bagay ki te enpòtan pou ou ladann, pa gade l pou ou sèlman, paske nou menm nou fè l dirèkteman pou ke ou menm ou jwenn yon bagay ki enpòtan, ki atire atansyon, ki fè w reflechi anplis sou yon lòt bagay, ok, e konsa ou kapab ede yon lòt moun reflechi anplis sou yon lòt bagay ki enteresan. Mèsi. À première vue, nenpòt moun k ap antre nan yon espas konsa, sitou nou, les Haïtiens, nou t ap gen yon sèl imaj ki parèt nan tèt nou. Sa se yon espas mistik. Pou n pa ta di, o, gade yon peristil. Gade byen pou nou wè. Ti zwazo. Sa m kwè nan peyi manman m avèk papa m Jakmèl, yo rele li sèl pou mete sou do cheval, bourik, milèt. Alòske nan menm espas nou ka konsidere ki se petèt yon peristil, li genyen yon extenter. Sa vle di ke ki ede pwoteje espas la an ka ta genyen dife. Donk nou ka kòmanse imajine ke mwen pa nan yon andwa ki osi rekile ke sa. Gade donk, yon imaj yon kana. Ok. John Pablo Duarte, fondateur de la República Dominicana. Donk, nou gentan wè egzakteman nan ki espas ke m ye. Mentenan, m ta renmen nou pran yon ti tan obsève chak eleman de fason distenk, paske se yon dekò ekstraòdinè ki refere a lantikite, ki refere a yon sètèn pratik ansyèn. Vwala donk un vieillard avec sa pipe. Vwasi donk yon vyeya avèk bèl pip li nan bouch li. Hein? Kisa nou panse? Kisa nou panse? Mwen te gen gran papa mwen, il vwayan vayan. Misye te fimen anpil. M sonje misye. Misye te gen bab osi blanch ke lepè sa a. E misye te gen ti tabak devan galri lakou lakay li. E selon listwa, depi lè m fèk ap rekonèt granpapa m, mwen jwenn sèkèy li kouche nan menm chanm avè l. Papa m mouri, granpapa m mouri a 99 an, 6 mwa. Donk, mwen de 6 mwa pou l fè yon syèk. E lepè sa raple m granpapa m. De tout fason, m panse imaj sa ka raple nou tou kèk moman oubyen kèk moun inestimab nan vi nou, kèk moun de valè, kèk moun de enpòtans nan vi nou. E se pa pou san rezon ke yo mete l la a non plis. Se vre, se yon dekò, men kanmenm, lè ou pran tan pou admire chak eleman nan dekò la, li vle di yon bagay. Ayiti e La Repiblik Dominikèn genyen yon pan distwa, genyen yon ansanm de eleman istorik ki lye de peyi sa yo ansanm. N ap obsève, la se yon pilon, la se yon krich. La se yon krich. Pou moun ki an pwovens, ki grandi an pwovens, ki fè eksperyans avèk zòn riral yo sitou, n ap konnen sa yon krich ye. Pwobableman, sitaden yo, moun ki grandi nan santrevil yo, nan grann vil yo, yo ka pa konnen sa k yon krich. Men yon krich, se definitivman sa nou menm nou ka konsidere kòm frizè ou frijidè, jan nou rele yo a. Oke, ba yo pote non frijidè, men frijidè jan nou te toujou konnen l, se yon mak. Oke, se yon refrijeratè, yon frizè. Donk, yon krich, pou milye riral, m ta ka di ansyen an, paske kounye a, avèk la modènite, avèk desantralizasyon de yon seri de eleman, don telefòn selilè ke m ap itilize la a, pou mwen menm fè ti videyo sa a, pou pataje li avèk nou an, nou ka konprann ke gen yon sèten bagay ki chanje konplètman nan koutim milye riral la. Men se pa sèlman yon kesyon de chanje nan koutim milye riral la, anpil bagay chanje de yon metòd akayik a yon lòt. Donk, sa a, nou ka konnen kisa sa ye. M pa konnen non teknik li dirèkteman. Sa, mwen konnen yo konn sèvi avèk li pou leve glas. M pa konnen si l gen yon non espesifik. Oke. Men, moun ki ap leve glas, blòk glas yo, yo sèvi avèk li. Sa a se yon kafetyè, yon ansyen kafetyè. Alright. Yon ansyen kafetyè. Ase enteresan. E regade donk, sa se yon pilon. Bon, m panse nenpòt moun, menm si w pa leve andeyò, w konn sa yon pilon ye, paske pilon se yon bagay ke yo itilize nan kwizin. Donk, gen gwo pilon sa yo pou yo prepare lòt tip de pwodui, danre, mayi moulen, yo bat yo, pitimi, tou sa. Donk, sa se yon lòt bèl tablo ankò. Donk, menm si yon moun pa konnen gwo pilon, men w ap konnen ti pilon kanmenm. Byen ke m panse gen avèk modènite osi, gen yon pakèt chanjman, moun pa pile ankò. Ok? So, bagay sa yo, mwen pa konnen non yo, men nou ka gade sa yo ye. Petèt, m pa konnen kisa li ye. Egzakteman. Gwo, gwo pyès sa, gwo, gwo pyès sa, ki nan mitan sa la, ki gen ti wou sa la, m pa vrèman kapab konnen kisa li ye. Men li sanble gen yon fòm de yon bourèt kèlke pa. Ok, li gen yon fòm de yon bourèt, paske sa se de manch anlè a kote moun kenbe li. Ok, sa se de manch anlè a kote moun kenbe li. Epi sa se yon ti wou devan. Epi pwobableman sa se te sa nou te ka rele echèl de fiksasyon. Sètadi ke kote ke yo mete nivo, ok, kote ke yo mete nivo ladan yo. Ah. Ok, sa se yon echèl de fiksasyon kote ke yo mete nivo. Si ou bezwen li pi ba la a, Ou mete li la, ou mete li la, ou mete li la, ou mete li la. E gade ankò, sa, donk, sa se tou sa. Ok. Donk, ann di pou mwen, m ap entèprete sa kòm yon bourèt. Yon ansyèn bourèt. Wè, gade kadriyaj la. Ok, yon ansyèn bourèt. Mentenan, e sa a li menm? Kisa nou menm nou ta ka di de li? O, li fè pati egzakteman de pyès sa a. Se yon sèl pyès li ye avèk sa a. Ok. O, waw! Pwobableman. A, ok, sa donn nou yon ide. Sa ta sanble se yon machin ki konn raboure tè, li genyen fòm de lam sa, sa se yon lam de tout fason, ki atache avèk li, w ap pouse li avèk ti wou sa, epi vwala ke l ap fè travay la. Sa se petèt yon ansyèn machin pou sekle tè. Ok Waw Se sa Olye de yon bouwèt, jan m te pretann petèt se yon bouwèt, wi men se yon bouwèt men se petèt yon bouwèt de rabouraj, sètadi pou raboure tè, pou sekle tè, ok, pou fè jaden. Mentenan, sa an bwa sa, wi men m pa gen yon ide ditou, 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 ditou. Ok, m pa gen yon ide ditou, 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 ditou de ce que c'est. Ditou, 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 ditou. E la a, m panse anpil moun ap gentan wè sa, men gen moun ki ka pa konnen kisa sa ye. W ap kite yon ti kòmantè si w konnen pou di si w te konnen avan oubyen si se pandan m ap di l ou konnen. Sa se yon moulen. Kay tonton mwen, kote granpapa m te mouri, li te pase tout tan li. Donk sa a se yon moulen. Sa a se yon moulen. Sa a se yon moulen. W ap kite yon ti kòmantè si se premye fwa ke w tande li, oubyen si w te gentan wè li avan menm ke nou di li, oubyen si se premye fwa ke w wè li. Ok? Oubyen si se premye fwa ke w wè li. Sa se yon moulen, moulen mayi sitou, ok, moulen mayi sitou. Sa yon lòt klòch, ok. Mentenan, sa, m kwè papa m te gen zouti sa, pèsonèlman. Sa se yon zouti, bon, pwobableman sa ka sèvi kòm kle, kle wou. Men li sanble yon zouti nan kesyon brasri, kesyon nan pou chapantye yo, ok, pou chapant yo, padon, ok, pou bò chapant yo. Sa sanble yon zouti pou bò chapant yo, ok. E mentenan, se kwa sa? Se kwa sa? Sa se yon balans. Sa se yon balans. Yon ansyèn balans. Bon, ansyèn konparativman a, paske m pa sonje ki epòk li te ye. Se sèten kapab gen yon pi ansyèn pase l. Se ansyèn konparativman a. Paske m sispèk gen lòt balans nan espas la ankò. Donk m pa konnen ki ane balans sa te ye, malerezman yo pa make li, yo pa endike li. Ok. Men jan m te di a, a premyè vi, anpil moun ka panse m te nan yon peristil akoz de prezantasyon sa yo. Sa se yon galè. Sa se yon galè. Mwen konn sèvi a galè. Mwen itilize galè pèsonèlman. Papa m te posede anpil, anpil materyèl de ce genre, tiwèl, manchèt, galè, lim, anpil, anpil materyèl. Poukisa? Papa m se te yon peyizan, ok, ki te vin antre lavil Pòtoprens pou fè tout egzèsis ke tout peyizan renmen fè, kite peyi yo pou vin Pòtoprens travay, fè biznis, tou sa. Papa m te posede yon brikabrak. Donk, nan brikabrak sa a, papa m te genyen tout materyèl ke moun vin depoze lakay yo. Sa se yon telefòn. Regardez donc, se telefòn. Men yon modèl de telefòn, e gade yon telefòn m ap itilize jodi a. M ap itilize yon iPhone 8 pou m fè videyo sa a. E gade yon lòt telefòn, yon ansyen telefòn, yon ansyen telefòn. Ok? Èske nou ka konnen kisa sa ye li menm? M fèk aprann ke moun Okap rele fè a repase kawo. Ok, m fèk aprann ke moun Okap rele fè a repase kawo. Sa se yon ti fè a repase si li pa gen lòt izaj. M pa konnen si yo sèvi avèk li pou lòt bagay, men sa definitivman se yon fè a repase. Si m pa twonpe m, paske m gen yon lòt fè a repase tou, paske manman m te posede dezyèm fè a repase m pral montre nou la. Sa se aparèy, sètènman, plak. M panse DJ yo ap sèvi avèk yon bagay modèn kounye a. Men sa se yon aparèy, swa yon mizik, kòman l rele an? Wè, men non li. Ok, moun ki nan domèn mizikal yo ka wè. Sa se non li. Sa se te yon fè a repase. Manman m posede fè sa. Èske yo jiska ojodwi? M pa sonje. M pa sonje si manman m toujou gen fè sa. Men manman m te gen modèl fè sa lakay li. Tou sa, se yon seri de objè ki sòti de brikabrak papa m ke manman m te toujou posede. Ok, donk, m ap pale de nou la Repiblik Dominikèn, sa se de pèsonaj ke m pa konnen. Daniel Ramos. Ok, m pa konnen yo, m pa konnen kisa li prezante. Ok, donk, sa se batez, kwa. Oubyen nou ka rele l kiyè a bwa. Ok, men sa se de bagay modèn, I mean, trè, trè nouvo la, kwa. Ok. E sa se moun Leyogàn konnen sa trè byen. Sa se tchatcha. Tchatcha, tchatcha, tchatcha. E se pa sèlman moun Leyogàn, hein. Se pa sèlman moun Leyogàn. Moun Ame Selès osi, hein. Ame Selès itilize bagay sa pou fè mizik, kwa. Hein, nan mouvman Ame Selès yo, yo itilize bagay sa. Èske sa se yon dekorasyon oubyen 3 krich? M pa konnen. Men li sanble yon dekorasyon osi, paske jan li fèt la, se yon dekorasyon. Ok. Sa se yon lòt ankò de plak ou de aparèy mizikal. Sa se plak, kwa. Ok. Oubyen, si m pa twonpe m, yon radyo, kwa. N ap idantifye yo. Si nou konnen yo, n ap kite nan kòmantè la kisa yo ye, si nou konnen yo, paske m pa konnen tout. Ok, mwen nan yon espas, jan m di w lan, ke m pa familyarize avèk li. Ok, se an Repiblik Dominikèn. Alò, se jisteman, m pa sonje. M pa konnen tout bagay. Alright? M pa konnen tout bagay. E m pa gen okenn moun ki pou ban m esplikasyon. Sa, se yon machin a tape. Men non li. American Combination Register. American Can Company. Se non konpayi an. August Vance. Sanble se quelque chose de 1912, kwa. Ok, 1912. Bon, 1912, se pa twò ansyen pase sa. Près de syèk, kwa, non? Bon, ka fèt 1912, wi, 2012, cela fait déjà un siècle. Hein? Yeah. E kounye a nou an 2021. Donk de 2021 a 2012, donk il reste la 9, voilà, ok. Sa fè 109 ans. Donk aparèy sa gen 109 ans. Swa konpayi an te fonde an 2012 ou aparèy la te soti an 1912. Donk 102 ans. I mean, 109 ans, padon. 109 ans. 109 ans. Ok? Donk, bon, sa, m pa bezwen fè twòp literati sou li. Paske jiska prezan, si se youn nan eleman m te di nou ka petèt konnen se yon peristil, paske nan tout peristil yo gen kafetyè kanmenm. Gen kafetyè, ok? Sa se yon kafetyè. Epi sa se yon grèp. Yo fè ti espas sa a pou modènize li ant grèp e kafetyè. Se trè modèn, hein? Sa se yon kafetyè. Vwala ankò, sa se yon lòt machin a tape. Sa se yon lòt machin a tape. Li rele Royal. Royal. Sa se yon lòt machin a tape. Bon, pa twò lontan, m te konnen wè anpil moun bò ansyen EGI avèk machin sa yo. Kounye a li modènize. Vwala, se la modènite. Se l'innovation, se la teknoloji. Epi, moun ap sèvi avèk laptop kounye a. Men, se te machin sa ki te plen zòn sa nèt, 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 nèt. N ap rale ti chèz ba nou pou nou gade, hein. Sa se lanp, bon, de tout fason, lanp sa yo toujou egziste toujou. Yo sèvi yo avèk anpil kote. M kwè manman m genyen lanp sa yo jiska prezan. Ok, yo sèvi avèk gaz. Ok, epi vwala. Ti chèz sa. Ok, sa se yon lòt objè de dekorasyon. Ok, epi gade yon lòt fòm de yon kana, se yon lòt fòm. E sa se yon tanbou. Sa se yon tanbou, ok. Sa se yon tanbou, se sa k ta bay enpresyon ke nou se nan yon peristil, paske gen de objè ki lye avèk li. Sa se yon tanbou, ok. E sa, alò, sa se yon lòt machin. Ah non, se pa yon machin, hein, se yon radyo. Ah, se yon radyo. Kijan, men kòman li rele? Crossley? Ok, Crossley. Sa se yon ankò yon radyo plak. DJ m yo, Tony Mix! Ok, sa se yon radyo. Wè, men ni, men bouton, men èske sa li gen ladan? Èske te gen AM, FM? Vwala! AM, FM. Se radyo, Crossley. Li gen F1, so li yon ti jan modèn kwa. Anfèt, li pa pi ansyen pase sa. Jan m di a, si n ap gade videyo sa, nou ka toujou mete nan kòmantè la enfòmasyon ke nou genyen de objè sa yo, si nou te itilize yo, si fanmi nou posede yo toujou, ok, si nou abitye wè yo, ki kote, ok. E sa se yon lòt radyo kwa, hein? Sa se yon lòt radyo kanmenm. Sa se yon lòt radyo, gade, gade, gade band li. Li menm li rele Emerson Radio and Promo Corp. Emerson Radio and Promo Corp. Emerson Radio. Alright, so Emerson Radio. Alright, so ant premye telefòn nan, ok, e telefòn sa, ann di ant telefòn sa, ok, ant telefòn sa e telefòn sa, kiyès nou ta ka di ki pi ansyen? Kiyès nou ta ka di ki pi ansyen ant sa e sa? Nòmalman, tout moun ap di sa pi ansyen kwa. Paske sa pi rapwoche de nouvo telefòn. Mwen menm, mwen te kòmanse gen telefòn lakay mwen ke m te konn vire koup, koup. Sof ke l pa t genyen ekoutè la nan fòm sa. Men li te gen de ekoutè, youn anlè, youn nan bouch ou, youn anba. M pa konn si se ekoutè yo rele, de tout fason, jan w kenbe telefòn nan. Ok? Alòske sa, se yon lòt fason ke w itilize l. Sa, se yon lòt fason ke w itilize l. So, petèt w ap pale nan sa, epi w mete ti fil la nan zòrèy ou, ok? Ou mete ti fil sa nan zòrèy ou. Oubyen, èske se nan sa w pale? Oubyen w pa, ou m kwè se nan sa w pale, kwa. Ou pale la a. Men kòman l te rele? Ke lòj, kwa. Alright? Sa se kòman l te rele. Swa w pale nan sa a, epi ou, jisteman, tande nan sa. Alright? Epi ou mete aparèy ou la. Bon bagay. Sa se yon machin a koud. Men èske sa se yon machin a koud yo te konn itilize? Ti machin a koud sa, oubyen èske sa se te yon sòt de prezantasyon? Men m sispèk se yon machin a koud ke yo konn itilize, paske mwen gen de ti machin a koud nan size sa, men bagay ki modèn, ok? Ki modèn. Sa se machin a koud. Ok, nou wè ti chèz ba deja, nou te gen ti chèz ba. Ok. Sa, se yon fòm de, an pwovens yo, ok, prèske tout kay genyen sòkèt. Kòman yo rele bagay sa de tout fason? De tout fason, se yon kle, se yon fason pou yo fèmen pòt yo anndan. Si yon moun konnen, y a di egzakteman sa yo konnen. M pa konnen non teknik yo, m pa sonje. Sa se sòkèt kwa. Bon. De tout fason, m pa konnen. N a ede m konnen kisa yo ye. Paske se poutèt sa m ap fè videyo a pou nou wè, pou nou raple nou de sa yo, pou nou konnen yo. Ok, pou nou sonje itilizasyon nou te konn fè de yo. Epi sa se yon Kodak kwa. Ok, optical color lens. Ok, lens lan ye, sa se te ka sa, men Kodak, ok, kamera de foto, Kodak se te yon mak, ok, ok, donk men ni, ok, epi sa se yon graj, sa se la modènite kanmenm, sa se trè, trè nou, trè, trè resan, epi sa se bagay pou machann retire chodyè nan, ok, tout bagay kwizin kwa, ok, pou retire, kòman yo rele sa? Ok, gen louch, gen m pa konnen sa dirèkteman. Men sa se, m grandi avèk sa, sa trè, sa trè nouvo. Ok, m ap ban nou yon vue d'ensemble de tout espas la. Ok, sa se yon vue d'ensemble de tout espas la. Jan m di an, nou gade diferan eleman yo. Pa kont, li gen vantilatè ki nouvo la a. Ok, li gen vantilatè ki se bagay resan. Ok, ok. Sa se tout, sa se tout lespas. Ok, se tout espas la sa. Ok, gen yon tablo la ankò ase enteresan. Yon bèl tablo, en. Yon bèl tablo. Ok. M panse gen Ayisyen ki konnen espas sa, paske, alright. Se yon trè bèl espas, trè trè bèl espas. Yo vrèman konsève objè sa yo. Sa fè otèl sa trè idantik, trè inik, padon. Ok, trè inik, trè espesyal. Ti espas sa sèlman. Ok, ou pa bezwen yon pakèt bagay pou inik, ou pa bezwen yon pakèt bagay pou eksepsyonèl, ou jis fè de chwa estratejik e ke ou rann sa w ap fè li diferan de yon lòt. Ok, nan biznis ou, nan nenpòt ki bagay ou aprann chèche kisa ki ka rann ou inik, kisa ki ka rann pwodui w la eksepsyonèl, ki ka atire kliyan, ki ka fè yon kliyan pran plezi vin la, angiz ke kliyan jis dòmi, men kliyan li jwenn yon bagay anplis de sa l ta ka jwenn lòt kote. Se enteresan. Se enteresan. Vwala donk, un peu de sa nou t ap wè nan videyo sa. E jan m di a, nou kapab toujou kòmante si nou konnen espas la, si nou konnen. Oh! Akote de sa, èske nou wè sa sa ye? Byen ke se, m panse se fè yo fè l kounye a pou moun ka wè egzakteman. Sa se yon planchèt pou yo fè, pou moun repase. Donk nou wè premye fè sa, nou wè dezyèm ti fè sa. Ok? Donk se sa.